Salut, salut, salut tout moun! Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francène Wantepoul. Si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo m yo, mwen envite ou abòne, ok? Pataje, envite zanmi w fè menm jan tou. Dakò? Epi pa bliye pou kite yon kòmantè pou di kisa w panse. Jodi a, mwen vin pote yon sijè tabou pou ou, ok? Ki pale sou longè dond. Lè m ap pale sou longè dond, m ap pale de vizyon, m ap pale de opinyon tou, m ap pale de, kòman m te kapab eksplike sa, m ap pale de fason nou konsevwa les choses, ok? Fason nou wè bagay yo. Ay, m pa gen, m pa pase ti fè pou m ta blo cheve a, non, nan tèt mwen, antouka. Enhen, donk se konsa, nan relasyon, toujou bat pou w tonbe sou yon moun, ok? Ki sou menm longè dond ansanm avèk ou. Rezon k fè m di w sa, se paske pafwa lè moun nan pa wè menm jan ansanm avèk ou, li pa konprann bagay yo menm jan ansanm avèk ou, konprann sa m di w, epi lespri nou pa menm jan, kòmsi, kòm yo konn di les grands esprits se communiquent, epi lespri nou pa menm jan, ou konprann sa m di w, nou pa wè bagay yo vrèman, nou wè yo diferaman, trè trè diferan, donk l ap vin yon pwoblèm nan relasyon an. Paske madanm nan gen dwa wè li menm se biznis pou l ta fè, mesye a menm wè e chita pou madanm nan ta chita nan kay. Madanm nan gen dwa wè fòk li t al travay, mesye a menm wè fòk se, ou konprann, fòk se biznis pou l ta fè. So, konsa tou, madanm nan konn vle pitit, nèg la menm pa bezwen pitit. Ou konprann sa m di w? E sa konn koz anpil, anpil relasyon kraze, paske depi fi, a la minit ke fi a tonbe ansent, ay, kounye a se yon lòt bagay. Love story a fini, pa gen ti lanmou k t ap bay yo ankò, ou konprann? Tout bagay vin trè trè konplike. Rezon k fè sa se paske chak moun te gen yon vizyon diferan. Yo chak te p gade yon kote. Yo ap viv nan yon relasyon, se vre, yo nan yon relasyon, yo nan yon vi a de, sèt, men yo pa pataje menm ide, ok? Yo pa gen menm konsèp de lavi, yo pa gen menm objektif, yo pa gen menm vizyon, yo pa wè bagay yo menm jan. Ou konprann? Donk, lè nou nan yon relasyon, nou toujou bat pou nou chita pale, ok? Mesye, pran madanm ou, pale ansanm avèk li, di l men sa w genyen kòm plan. Ou menm tou fanm, rele mari w, ok? Mete l chita nan janm ou, pale ansanm avèk nèg ou, ok? Di l men sa w genyen kòm pwojè, excuse-moi l'expression, excuse-moi, di l kisa w genyen kòm plan, kisa ou ta vle fè, men kòman w wè w nan 10 an, men kòman w wè w nan 5 an, ou konprann sa m di w? E nou pa kouri deside nan do moun nan, ok? Ni pou fi ni pou gason, jodi a m pa aksantye m sèlman sou gason oubyen sou fanm. Mwen m pote l pou tou lè de, ok? Paske m ap pale de relasyon, m ap pale de konsèp, m ap pale de vizyon, m ap pale de kòman pou nou jere e plan nou yo, ou konprann sa m di w? E donk, E ase souvan, lè nou pa genyen menm vizyon konsa, li toujou yon batay. Menm pou nou deside sou nan ki restoran nou pral manje, menm pou nou deside kòman n ap fè wikenn nan, se yon goumen li ye, se yon zen li ye, se yon batay li ye, ok? Donk, se tout sa yo ki genyen nan relasyon ki konn yon gwo, gwo, gwo pwoblèm. Alò, jodi a, konsèy mwen pote pou ou se aprann, ok? Lè w nan relasyon, aprann pataje ide moun nan. E si l te bon pou te jwenn yon moun dès le commencement ke w enstale w nan relasyon sa, avan menm ke w avantire w nan relasyon sa, li ta bon, li enpòtan pou fè yon chita pale ansanm avèk moun sa pou w konnen kijan l panse. Ou konprann sa m di w? Pou w wè vizyon l, pou w wè kisa l vle, pou w wè kòman li ta renmen wè demen l, kòman li te kapab jere fwaye a, relasyon ansanm avèk ou. Paske si se pa konsa, ou ka sezi wè moun nan renmen w sèt, men anyen pa mache. Nou gen sèlman yon pwen komen ki rele lanmou, men apre sa anyen pa mache. Ou konprann sa m di w? Nou ka renmen se vre, men si tout rès bagay yo se le kontrè yo ye, relasyon sa ap kraze. Ou konprann sa m di w? Relasyon sa ap kraze. Alò, li bon, li trè trè enpòtan pou nou pale avèk moun nou, mande l kòman yo, li wè bagay yo, mande l kisa l ta rive fè. Èske cheri nan relasyon nou ye a, èske w ta renmen tèmine etid ou, èske w ta renmen al aprann yon metye, èske metye w gen nan tèt ou a ou ta renmen pèfeksyone l, kisa w vle? Kòman nou ka pataje bagay la? Enben bebe men konbyen kòb k ap antre nan fwaye a, men konbyen kòb k ap antre nan kont lan, ok? Men kòman n ap ka separe l, men kòman n ap ka fè l, men kòman n ap ka fè l. Èske w tande sa m di w la? Donk se te konsèy sa m te pote pou ou jodi a. Pa bliye, envite zanmi w vin abòne avèk chanèl la, zanmi pa m. Écoute, je travaille pour toi, donc fais un effort quand même. Je pense que je le mérite, hein. Aïe, aïe, aïe. Oui, comme je le disais, je pense que je mérite ça, ok. Ah, il y a des nuits, là, je suis là avec une feuille de papier, mon cahier, une plume, à penser pour vous. Donc, s'il vous plaît, là, allez, c'est un petit peu, mouah. Je le mérite sincèrement, d'accord? Je mérite ce pouce bleu, je mérite de partager, de liker, de laisser des commentaires. Positif ou négatif, ça me dérange pas. Donc, ça m'aide à avancer, ça m'aide à corriger, ça m'aide aussi à grandir. Alors, je vous attends. N ap kwaze nan yon lòt ti videyo si Bondye prete nou lavi. Se te zanmi w Francelle Wantepoul. M te kontan ansanm avèk ou. Bye bye!.